E jodi a la m ap di w man, so, mwen menm avè w nou pa ka ansanm ankò, paske m pa ka gen madanm mwen pou l ap mache nan otèl a nèg. Ou tande sa m di w la man? Bon, ban m di w yon bagay. Èske ou kwè nan madanm ou oubyen ou nan kwè sa ke yo di a? E pa kesyon de kwè nan madanm ni kwè nan sa yo di a. Bon, si m gen prèv, m gen foto. Pa janm ranse ansanm avè m ankò. Sa vle di ou kite m tout bon pou. Pa dado ranse ansanm avè m ankò. Ou kite m tout bon pou yon jwèt, cheri? Pa betize ansanm avè m. Avèk tout show la. Bon, m pale avè w, cheri. Bon, nou ka jwe, cheri, madanm mwen. M ka chwazi jodi a m fè yon blag avè w. Demen se menm jan tou ou te ka fè yon blag avè m. Oh yeah! W ap gade Erol Miko Show. La gran frè sa ki pral di nou kòman l rele, non pa w se kòman? Non pa m se Master Lyrics. Ok, Master Lyrics, e oh, Master Lyrics atis ou ye? Yeah man, ou konnen. Master Lyrics se nèg ki bay anpil lyrics wi. W ap freestyle pou nou enben? Yo, non, ou konnen nan moman, mwen, bon, mwen gen dwa pa favorab pou sa, men ou konnen nou atis. Nou fè, nou se atis pent an menm tan tou, nou bay pwezi tou. Ebyen ok Master Lyrics, ou pral rele madanm ou, mennaj ou, oubyen ti zanmi w, oubyen sex friend ou, pou di l ou kite l ou pap ka kontinye relasyon ankò. Kiyès w ap rele nan yo? Bon, m pa gen prizon non, m ap rele sa m avè l la. Sa w avè l la, sa l ye pou ou? Madanm mwen. E mennaj ou? Non, m pa gen mennaj. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Rele madanm ou, di l nou kite relasyon an pap ka kontinye. Ok, pa gen pwoblèm man. Epi apre n ap di li te nan cho. Men fò, oh non, fò mete l sou opalè, oh fò pèp la pran son an. Ah, pa gen cho non. Alo. Wi, alo. E, ban m di w yon bagay man. E, daprè sa m tande la man, so, m gon patnè m kareman, li sot di m konsa li wè w ap sot nan otèl avèk yon patnè dènyèman la. So, li te konn di m sa deja, m pa t konn kwè. Men misye sot fè foto voye ban mwen, ou konprann sa m di w la. E jodi a la m ap di w man, so, mwen menm avè w nou pa ka ansanm ankò, paske m pa ka gen madanm mwen pou l ap mache nan otèl a nèg. Ou tande sa m di w la man? Bon, ban m di w yon bagay. Èske ou kwè nan madanm ou oubyen ou nan kwè sa ke yo di a? E pa kesyon de kwè nan madanm ni kwè nan sa yo di a. Bon, si m gen prèv, m gen foto. Ou konprann sa m di w la? M gen foto, m gen imaj. M gen son, m gen imaj. So, ou pa ka di m kounye a. Ou pa ka di m kounye a menm. On sèl bagay m ap mande w pou rann mwen M ap tande w. sèvis. Voye foto a pou mwen epi idantifye byen. Kòman sa pou m fè pou ou? Voye foto a epi idantifye yo. Si toutfwa ke ou pa chwazi ke ou voye foto a ban mwen, se swa rete avèk moun nan a tout moun ki di w la. M pa gen tout, m di w ba, m pa gen tout bagay sa pou m fè, m pa fè piblikasyon foto. So, mwen menm, jan m di w la, nou pa ka ansanm ankò. Pa pase bò kote m, mwen m p ap pase bò kote w. Enben ok, dakò. Ah, ou aksepte kite m, cheri? Non. Hein? Di m non, èske w aksepte kite avè m? Alo? Wi, nou kite. Ah, e se m t ap eseye, cheri. E wè m t ap wè si w te renmen m. E non cho, anben, e non cho m ye la, tande. Enben, nou p ap ka ansanm, non? Non, e pa eseye, cheri. Se non cho m ye la. Ou konprann sa m di w la? Se non cho n ap pase la. Ki rele Miko Rewòl Show. Pa pèmèt ou ranse ansanm avè m. Pa janm ranse ansanm avè m ankò, tande. Pa pèmèt. Sa k fè sa, cheri? M pa ka jwe a madanm mwen? Kòman? Èske m pa ka fè jwèt a madanm mwen? Non, ou pa ka wè l ankò. Non, ou pa ka wè l ankò. Èske m pa ka jwe ak madanm mwen? Avèk manman w. Pa janm ranse ansanm avè m ankò. Sa vle di ou kite m tout bon pou. Pa dado ranse ansanm avè m ankò. Ou kite m tout bon pou yon jwèt, cheri? Pa betize ansanm avè m. Avèk tout show la. Bon, m pale avè w, cheri. Bon, nou ka jwe, cheri, madanm mwen. M ka chwazi jodi a m fè yon blag avè w. Demen se menm jan tou ou te ka fè yon blag avè m. Non, non, sa pa nan blag, sa pa nan blag. Ou pa ka ap ranse ansanm avèk figi m konsa derespekte m, li pa nan blag, sa pa nan blag. Fòk ou respekte madanm ou. Ah cheri, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Si w kwè, ok, si w kwè m manti, ban m, si w kwè m manti, gade. Madanm ou nan kay ansanm avèw, fòk ou pa gen respè pou li. Fòk ou sipoze respekte l. Ou nan cho, ki mele bouda m nan cho lan? Antoulèka, ban m di w bagay. Si w kwè m manti, m ap pase w mèt cho a pou w wè. Wi, e demwazèl e te nan cho misye te eseye l t ap eseye w tande. Non, mwen pa nan afè de eseye. Mesye a se yon mesye ki maledve li ye. Non, m pa wè l di w anyen ki deplase non. M pa bezwen nan rans ansanm avè l nou kite. M pa wè l di w anyen ki deplase non. Enben, madanm ou te gen lòt nèg? Non, madanm pa gen lòt nèg. E jan m ap jwe avè l Non, nou pa ka ansanm ankò. Nou pa ka ansanm ankò. Nou kite. M pap ka ansanm avèk misye, misye twò maledve. Antoulèka cheri, m ap tcheke w pou nou wè, tande pou nou pale menn. E blag nou t ap fè menn. Ou te di konsa ke ou te wè m ansanm avèk yon nèg nan otèl. Ki nèg li ye? Di m ki nèg. Esplike m ki gason li ye. Cheri, pa. Foto a, m ap tann foto a. Ki nèg li te ye? Non, e pa vre, cheri, blag m t ap fè, ok? E non, cheri, e pa vre, e blag m t ap fè. Ok, dakò. Wi, m te ansanm avèl. Se paske ou pa t byen jere m ki fè m te ansanm avè l, wi. Èske w lakay ou kounye a? Wi, m nan kay mwen kounye a. Sa k genyen? Ah, m ap tcheke w, tande, e blag m t ap fè. Ok, cheri. Pa byen fè kòlè. Pa bezwen rele m ankò, M pa pou rele w, m ap vin kote w. Enben, fanm nan li rakwoche, lè w pral lakay li, men kisa pou fè, chache yon ti kòb met nan pòch ou, chache yon 2 ou 300 dola ameriken, paske la e pa mwen k kraze relasyon nan, e ou k konplike bagay la, paske ou envante yon fim kote w wè moun nan nan otèl, fim sa e pa mwen ki envante l. M pa te di l konsa non, m te di l fè yon ti jwèt kite, e ou ki konplike bagay la. Yo, bagay konplike vre men, si m konnen, si m konnen. Si se te yon fanm ki te mari l te fè l sa, m t ap di fi a pou l met yon ti kilòt pou l bay, men mwen m son yon 2 300 dola. Non, ok bro, m ap jere sa, m ap jere sa. Menm ke pa 300 dola, 300 dola, m ap jere sa kanmenm. Enben ok, gran frè m, se te yon plezi, mèsi paske w te pase la. Yeah, pa gen cho, respè.